Priyè pou m di Bondye di ban m yon mesaj pou m delivre a legliz lan. Epi gon bagay k ap pase sou kè m. Menm si m nan lari se li k ap pase sou kè m. Kisa l ye? Epi m wè l ap pale m, l ap di m fòk nou valorize Bondye. Fòk nou valorize Bondye. E m ap swiv kilt la. M ap swiv kilt la e fin melanje avèk temwanyaj sèvitè la. Lavi sè yo grann, li pase 30 ou 31 jou nan, se pa vre? Pou l pase nan men yo. Se yon eksperyans m pa ta swete pèsòn rive ladan l. Mwen menm tou resaman, m te gen yon moun anndan. M sot nan repetisyon, mwen avèk yon kouzen m anndan yon machin. E lè m rive lakay mwen, madam Erik ka temwen m, e m ap di l, m pa konseye pèsonn kite ou rive nan sa. Mwen m kriye tankou timoun piti. M kriye. Mesye a, granmoun l ap kriye bò kote m. Wè lè granmoun ap kriye se bagay ki rèd. E plastik nan men l. Dam nan ap di m, cheri, w ap kite m mouri vre. Donk gase nan je misye, misye di, cheri menm si m te pou vann tout sa m posede, m ap mete w deyò. Nan machin nan, a chak fwa dam nan rele m, m ap tande, n ap konte, n ap fè demach, n ap miltipliye kontak pou n wè kòman n ka fè. Nou pase prè de 15 kote, nou pa ka jwenn 15 mil dola. Nou pa ka jwenn, misye ap kouri pou l wè kòman l ka fè pou l met madanm nan deyò. Se pa yon eksperyans ke m ta swete nou viv ditou. E gen moun, madanm nan di, gen moun, jan sèvitè ap repete, yo pran kòb la yo tire l. Depi nan machin nan yo tire yon dam. Lè y ap rantre ankò yo vini, yo rekonèt mari l, yo tire l. Yo tire l. Men moun k ap veye nou an, se Bondye l rele. Nou pa bezwen pè, pa pè, pa pè. Moun k ap siveye n nan, Bondye l rele. E kèlkeswa sa k rive nou, l ap sèvi nou. Mèt la konn poukisa, li konn poukisa ou pase la. Wè, gade, se yon ti mankman ki petèt ou genyen, e Bondye ap afèmi fwa ou. E lè m ap reflechi pou di valorize Bondye. Epi m tou ale dirèkteman nan Matye chapitre 14 e kote sèvant lan sot fè lekti a pou nou. E ki tèm, ki sijè ke nou tire anndan tèks ke nou t ap li a? Li di konsa. Fixez vos yeux sur Jésus. Fikse je w sou Jezi. Èske sa pap deranje w bay zanmi bò kote w lan pwanye de men, di l fikse je w sou Jezi. Nou pa ka pèdi nan wout la lè l mache avèk nou. Le pli souvan nou pèdi fikse je nou sou Jezi. Paske n ap kontwole enterè mesken nou. N ap gade dèyè. Jezi Kris di, Gade, suiv mwen, kiyès ki vle suiv mwen? E gen youn ki rive di, Mèt, m dakò pou m suiv ou, men fò m al di moun lakay mwen sa. Sa mèt la reponn li di? Li di, pou moun suiv mwen, se pou anbake w, chaje w, epi suiv mwen. Kite tout pwoblèm, suiv mwen. On t'a chanté, Jésus c'est tout bagay. Depi w gen Jezi, ou gen tout bagay. Amèn. E sa fè m vin di w maten an, fikse je w sou Jezi. Nan tèks sèvant lan sot li pou nou nan Matye 14, Labib eksplike nou yon istwa. E se Matye menm ki otè. E Matye, youn nan avantaj Matye te genyen, Matye te pami lè 12 disip. Lè pale de 12 disip, nan 12 moun Jezikri te rele pou fè wout la avè l. Pandan l te lidè li menm, li te chwazi 12 lòt moun ki te pou akonpanye l. Moun sa yo, Jezi rele yo, Ann ale, ann fè wout la avè m. E pandan yo t ap fè wout la ak Jezikri, Jezikri adrese yo. Jezi Kris te gen yon fòmasyon l ap fè pou disip yo. Ki fòmasyon l te ye? Yon fòmasyon ki te fèt pratik e alafwa teyorik. Li pale a mesye yo, li eksplike mesye yo, e l ap fè dè mirak devan mesye yo. Jezi geri malad devan mesye yo. Jezi revoye antèman ki ta pral fèt devan mesye yo. Li leve moun ki mouri. Bwate ki pa t ka mache, Jezi fè yo mache. Avèg ki pa t wè, Dye fè yo wè. Moun ki pa t ka pale, Dye fè yo pale. A, mesye yo benefisye yon avantaj paske yo avèk Mèt la. Youn nan pi gwo avantaj mesye yo benefisye, se paske yo akonpaye ak Mèt la e yo wè ki pouvwa Bondye nan syèl la genyen. Youn nan pi gwo bagay ki genyen andedan tèks lan, pa gen yon kote pou yo di m Jezi t ap vante tèt li paske te vin ranpli yon misyon. E se glwa l t ap bay ak Papa l. Mesye yo akonpanye Jezi. Y ap mache avèk Jezi. Mezanmi, yon kote, foul la imans. E gen youn nan mesye yo ki di, Mèt, moun yo fatige. Yo grangou. Fè moun yo retounen lakay yo. Mèt la di, Ban m teste nèg yo pou m wè èske nèg yo kwè nan Bondye vre. Mesye poukisa nou pa ba yo manje? Mèt, sèlman de ti pen ak senk ti pwason. Devan mesye yo, Bondye vann, li mande Papa l pouvwa. Èske nou konprann sa m di la? Èske nou konprann sa m di la? E sa fè sa fè m mal lè yon sèvitè Bondye fè l yon ti gras pou l pote depoze men sou yon maladi epi li konnen se li k towo a. Nou pa wè sa? Sou rezo nou pa wè sa? Sou rezo nèg yo efase Bondye. Nèg yo valorize tèt yo. Depi nèg la gade li wè li fon bon priyè. Mwen menm chak tan mwen metel. E gen moun ki dim pa di sa. Mwen fèt nan yon fanmi kretyèn. Papa m se dyak legliz. Tout frè m yo nèt. E asirèman pandan w wè m la m ap preche, mwen gen yon frè m ki responsab yon legliz la, Bill Graham k ap fè menm mouvman avè m, mwen gen yon lòt tou k ap preche tou. Sa di, m ka di omwen 3 pitit nan diferan legliz ap preche. Epi, m toujou di, sèl bagay ke m pa vle, m vle rete frè Samuel. M pa vle pastè. M pa vle. Mwen chak fè m di l. Yo di, bon, si se Bondye k fè, m pa konnen non kòman Bondye ap fè apèl la, l ap pran m. Men si se mwen k ap di, piske Bondye fè m yon ti gras, m ka lapriyè, piske gras, m ka kenbe mikwo, m di de mo pou Kris, pou m gentan gen legliz. Pou m ap valorize tèt mwen, se mwen. Non, se pa ou. Se gras Bondye fè nou. Nou pa anyen. Nou pa anyen. E lè mesye yo mande pou Jezi voye foul la ale, Jezi rele Papa l paske se misyon Papa l li te vin akonpli. E kèlkeswa mirak Jezi Kris t ap fè, li pa t fè l avèk ponyèt li, men l te valorize Bondye. Konbyen nan nou ki valorize Bondye? E nan konduit nou, nou valorize Bondye? Nan konpòtman nou, nou valorize Bondye? Tousuit, Jezi bay tout moun yo nèt manje. Tout moun manje. Vant deboudonnen. Tout moun alèz. E apre, Jezi di, Mesye, pa gen pwoblèm, piske sa fini. Annou travèse lòt bò lanmè a. Jezi di, Mwen pral fè yon ti priyè. Mwen pral pale a Papa m. Mesye, gade, moute kannòt la. Travèse. L ap vini. Youn nan bagay Jezi pale a. nèg yo byen klè, m ap vini. E mesye yo monte kannòt la, yo travèse. E byeneme, lè Jezikri fini, l ap retounen al jwenn mesye yo. Nan sèn Matye dekri a, pandan Jezikri ap vini, l ap mache sou dlo a pou l al jwenn disip yo. E ki sa ki epate m anndan istwa a? Se paske Jezi fè twòp eksperyans a mesye yo. Mesye yo pa valorize Jezi. Yo pa valorize Bondye. Lè yo gade, yo wè Jezi ap vini, lè yo di, sa se yon zonbi. M pa konn si nou la non. Tande, tande, tande. Mesye, Pastè Reno Guillaume pa gen chans pou l depoze men l sou yon movèzespri pou l tonbe. Menm moun legliz la di se yon dyab pastè a genyen. Gade, menm moun legliz, olye pou yo valorize Bondye, pou yo wè enpòtans Bondye, kisa Bondye ka fè? Yo bay glwa a demon, a dyab. Nou valorize dyab twòp. Gen bagay ki fèt nan lavi nou, se pa moun ki fè l, se Bondye ki fè l. Olye n valorize Bondye, olye pou n valorize Bondye, nou atribye l avèk lòt bagay. Olye pou nèg yo di, men Jezi ap vini, men Bondye, nèg yo di sa se yon dyab, sa se yon demon. Èske nou la legliz? Èske nou la legliz? Olye pou nèg yo valorize Bondye, nèg yo di sa se yon fantom. Sa se yon fantom. Se kòmkwa sa Jezi t ap fè yo, li pa t gen enpòtans devan zye mesye yo. Nèg yo plis kwè nan sa dyab ka fè. Yo pa kwè nan sa Bondye fè. Men gen de jou, gen de lè. On moun konn malad. Epi, Bondye geri l. Ou konn sa l repete pou l di? M sot nan gran fanmi. Se nan gwo lakou m soti wi pitit. Èske w la wi? Menm moun legliz. Menm moun legliz wi. Tande, menm moun legliz. Menm moun ki di yo se patizan de Jezikri. Olye pou valorize Bondye. Pafwa menm si son kòb on moun ta rele w li fè w kado, premye moun pou w di mèsi, di Bondye mèsi. Paske si Bondye pa pase nan kanal moun sa li pap ba ou l. Lèzòm twò renmen lajan. Mwen tout sa m benefisye, Bondye fè m kado yo. M pa fè okenn efò pou sa. Chak tan m repete l, mwen m pa fè efò pou sa. M pa gen pyès efò m fè. Sa fè pastè Pierre Antoine Jacques ki se pastè legliz mwen, Dimanch la l te gen yon près, yon predikasyon l t ap fè. E li te fè yon kout pye sou pwogram nou tande y ap rele pwogram Biden. E pa gen Ayisyen, se inik nasyon ki inyore pwogram nan, ki dekouraje moun ladan l. Yo di, pwogram pèpè. Yo di tou, kiyès yo pa pran nan menm eta ki leve kont pwogram nan? Ayisyen tou bokou ladan l. Paske lè nèg la vin la, ou konprann, fò l ta wè tout moun wè li gon gwo bagay sou li, ou konprann. Men si w al menm kote avè l, li pa bon frè. Ayisyen jalou. Nou se yon nasyon ki jalou. E pwogram sa a, pastè t ap repete l pou l di, wè pwogram sa a, gen moun ki pa t espere yon jou yo ta rive Etazini, men Dye leve yo an Trinite. Pa di yo pral nan paradi, jamè! E nou tout konnen l. Nou tout konnen l. Peyi nou an, nou konn kòman l ye. E misye te gen kouraj pou l te kanpe, l te di l, si chak moun legliz la gon moun ka aplike pou li, aplike. Sa m menm si l deranje moun. Mesye, se yon verite. Lè je a ouvri, mesye, lè je a fè yon bagay, ou pa konnen. Lè Dye gen pou l fè yon bagay, ou pa konn poukisa l fè l. Ou pa konn poukisa. E pwogram sa se yon pwogram ki toujou la, chak ane Etazini gen yon gwoup moun rantre ladan l. Li pa janm pou Ayisyen. Men kounye a si yo met Ayisyen ladan l, kite de twa moun pran chans yo. Pa dekouraje l. Li pa gen frè Etazini, li pa gen sè, li pa gen matant, li pa gen tonton, li kanpe pou kò l, l ap imilye. Men jou Bondye deside pou leve l nan dinite a, se pou kite l ale. Kite li ale. Etazini, chak tan mwen mete l, li pa paradi. Nou konnen Ayisyen se nasyon ki plis priye. Nou konn sa? Nou plis priye. Men gen moun ki di, nou pi mizerab. Men se nasyon tou ki benefisye plis gras nan men Bondye. Se lè kowona a t ap rive, gen yon frè yo rele frè Pepe oubyen Petrus. Misye nan gwoup imitatè Nazareyen. Pandan nou nan repetisyon, misye di, mesye, mwen fè yon sonj, Bondye ban mwen yon sonj. Ayiti p ap frape nan kowona. Misye di li wè se nan èpòt la li ye. E li wè yon gwo avyon kanpe, e pil moun ap desann ladan. Men, li wè genyen yon gwo poto ki kanpe, gen yon koulèv ki antoure poto a. Epi pwent tèt koulèv la, Bondye ap gade moun yo k ap pase. Men pou pase, se anba koulèv la w pase. Epi chak moun ki sot Etazini, li wè, epi ki pase, epi vè degrennen sou yo. Wè, vè degrennen sou yo. Li di, mesye, sa fè m santi, menm si kowona frape tout peyi, li p ap frape Ayiti. Bondye gen zye l fikse sou nou. Se nou k pa vle fikse zye n sou Bondye. Fikse zye w sou Jezi. Dèfwa, rezon k fè nou pè fikse zye n sou Jezi, Jezi talè a se enterè yo. Pafwa se le moi. Nou egoyis. Se nou sèlman k ka fè. Aprè nou pa gen ankò. Nou tèlman kwè nan tèt nou, nou bliye se pa nou ki te kreye n. Bondye, si nonm te gen chans ka fè yon moun. Se pa jwèt non. Si lòm te ka fè yon grenn moun, yo fè wobo, yo met kouran, yo met fil, kou kouran koupe, wobo a ret yon kote l pa ka deplase, kou fil la fini, wobo a pa ka deplase. Men mwen avè w, sa Bondye mete anndan nou an, èske nou avè m? Èske nou avè m? Nou pa peye pou sa. Paske dayè nou fèt à l'image de Dieu. Selon ressemblance de Dieu. Jezi di, mesye, tande, pran tèt nou. Tande, pran tèt nou, mesye. Nèg yo di èske se yon fantom pou nèg yo valorize dyab? Pandan nou fout wè tout mirak m t ap fè, Jezi di, mesye, gade, pran tèt nou. Amen. Pyè, entèlijan, li gade, li wè se Jezi k ap vini. Pyè di, Mèt, si se ou menm, tanpri, fè m kado yon ti gras pou m avanse bò kote w. Oh, alelouya. Fè m kado yon ti gras pou avanse. E Mèt la di Pyè, avanse, vin jwenn mwen. E pandan Pyè ap mache sou dlo a, Pyè ap vini. Lè manman ou a vote tèt ou, l ap w ap pèdi l, l ap retire l nan men w. Sa ou se wè, pitit, sa k fè David, Bondye tèlman renmen l. David se yon nèg ki komèt gwo peche, non sèlman fè adiltè, Bondye pa t dakò, li komèt lanmò. E Bondye pral di, mwen jwenn yon nonm selon kè m. Gade, pa, gade, gade, pa imilye moun ou konnen ki komèt peche legliz la. Gen bagay ou pa konnen ki aranjman k fè a Bondye. David sispèk, apre l fin peche, li pa ka kite granmoun sa al lwen. David plane, li di, Senyè, j'ai péché contre toi. Men peche konstamman. David pa di, Mèt, pa retire sa ou te ban mwen yo. Gade, lè ou di l deja, moun nan santi yon ti gras k ap devèse sou li, li santi l pa kamarad lòt moun. E gen moun tou, rezon fè li pa ka fikse je l sou Jezi, se paske l ap gad dèyè. Frè m, Jezi renmen w wi. M ap dakò pou m asèpte l wi, men m gon badi, m gon boutèy fò m al kraze l avan, m gon sèvis pou m al fè. Alò, gen kretyen ki legliz la, k ap priye Bondye kilè pou l gen yon kòb, li gon sèvis pou l al remèt. Jezi peye. Hey! Gen moun ki legliz la, rezon k fè l pa ka fikse je l sou Jezi. L ap gad gwosè dyab ki bò lakay li a. L ap di, si m ta aksepte Jezi, mwen menm, mwen menm jan peyi sa ye la, m pa ka aksepte Jezi ladan l. Jamè. M pa kapab. Konsa wi. Sa k pase l? L ap gad dèyè. Li pa ka fikse je l sou Jezi. An verite, m ap di w sa maten an, depi w fikse je w sou Jezi, w ap tèt, ou p ap janm ke. Se li ki di l. Se li ki di l. Ou ta chante si m te konnen bout Bondye, nou t ap manje grenn je Bondye. Papa m abitye repete m pou l di, gade! M fè 7 pitit. M pase moman difisil avèk nou. Si m te konn manyen a de men, nou pa t ap la ankò non. Li di m kwè nan Jezi, m kwè nan li nèt. E m pale avèk li, mwen di l tout otan m la, se pou yon kouvèti sou tout pitit mwen. Wi, l fèt vre. Nou aksepte l, nou dakò l, e li fèt vre sou lavi nou. Li fèt sou lavi nou. Paske si nou pran pou istwa, nou konnen istwa deja. Nan fikse je sou Jezi, m gen gwo avantaj ke m benefisye mwen menm. M pa konn pou ou. Se yon piti goumen wi, ki met yon ti kolèj kanpe. Kolèj Klasik Pitagò. M goumen wi, batay wi, m ap batay, move move batay wi, yon pitit fè gwo konba la wi. Kote nou wè? Gade, m se youn nan moun ki pi wil, ki pi alèz lè m avè w. Si m avè w, se don an. Mwen m p ap dakò pou m legliz la la pou pèsonn pa konnen m. M ap jwe teyat chak jou la. M ap fè nou ri chak jou paske m renmen moun, m renmen alèz ak moun. Se mwen k konsa. Ebyen, lè m fè lekòl la, m rive nan yon moman ki difisil. Moun ki te lwe m espas la te gentan gen yon gwo otorite nan vil la ki achte espas la san m pa t konnen. Epi, nèg yo di, lekòl la pran nan men m. M di, mesye, m pa fèmen nan men nou, m ap lwe nan men nou. Non, lekòl la yo bezwen. E mwen afème wi. Moun ki afème m nan pa t gen kalite pou l te afème m. Mwen m pa t konnen. Paske m konnen l nan espas la lontan. M ap batay. Goumen. Fò lekòl la kraze. Men avan mwen tonbe nan pwoblèm sa yo, Pandan m chita nan BDS la, m ap pale avèk kèk enspektè, m aprann Senmak gen yon klèb k ap mache kraze lekòl. Men, yo fin di m sa, epi m chita anndan direksyon lekòl la, epi nou t ap fè enskripsyon nan lè a, e m gade, m wè yon gwoup klèb bwa, m pa konn kote l sòti, k ap moute ti mach la bò plas la, kote m te ye a, k ap rantre anndan lekòl la. Di, o! M pral yon blanch. M di, o non de Jezi, se moun w ap pote, pran l, m kraze l. M kraze l. Papa, sa nou kwè kwè Jezi? Li di m ba nou pouvwa pou n mache sou yo, sou lastik, pou n foule anba pye nou, anyen mal pa ka rive nou. Konbyen moun kwè? Bon, mwen menm, si yon moun bezwen wè kòman m pwogrese, se pèsekite m. Yes, yes. M pa vle men Bondye sou mwen. Yes. Si men Bondye sou nou, nou pran wi. Yes. Nou mele wi. Fòs goumen ak fòs. Fòs ki nan nou an. Lè Jezi Kris ap monte, li di disip yo yon bagay. Men petèt nou pa konprann. Mwen prale. M ap kite yon konsolasyon anndan nou. Ki le Sentespri de Dye. Se li ki anndan nou ki fè dyab pa ka vole avè n. Se li menm ki anndan nou. Fè nou goumen konsa. Paske nou anndan Jezi. E poukisa ou pa vle fikse je w sou li? Fikse je w sou Jezi. Epi, lè la etan, avan ti tan yo mande m espas la. E yo mande mwen, yo pa fè anyen avè l, yo kite l atè, jiskaske yo ba yon lòt moun li. E mèt la mete yon moun sou wout mwen. Li fè m lwe espas ki sou Lasiri a. E gade, lè ènmi an panse se fini l ap fin avè w, e Bondye leve w rapid. Bondye leve w rapid. E se kounye a m gade m wè m gon kolèj. Kolèj nòmal. Kounye a m wè m gon kolèj. Moun k ap veye w la, se Bondye l rele. Ou pa ka fè anyen pou tèt ou. Kam, ou pa ka fè anyen pou tèt ou. Bondye. Wè pou nou pa wè a, Dieu est esprit. Il faut ceux qui l'adorent, adorent en esprit et en vérité. Mete l anndan w, mete l anndan w, mete l anndan w, mete l anndan w. L ap fè w byen. L ap fè w byen. Ebyen, pandan m nan espas la, Gon ensidan ki pwodui, ki t ap kraze lekòl la on sèl jou. Mwen t al jwe yon pwogram Gwo Mòn Gonayiv. Vi avèk peyi a pa bon, m pa ka retounen. M dòmi Gwo Mòn. Epi mwen vini nan espas dizè. Men telefòn mwen dechaje depi Gwo Mòn. Pandan m ouvri telefòn nan, m di banm gentan al wè kòman lekòl la leve. Epi m al met telefòn nan nan machin nan pou pran ti chaj rapid. Kè m cho, m prese ouvri telefòn nan pandan l ap pran. Epi m wè plizyè apèl yon frè m ban m e m wè yon lòt apèl yon otorite ban m. M prese rapid, m retounen apèl la lekòl la. E misye di, frè, nou mele wi. Lekòl la kraze nan men nou wi. M di, sa k pase? Sa ki fè pale avè m? Misye di, nou leve konsa, gon elèv ki sot anlè a, ki tonbe anba sou beton an. M di, kòman? Kòman sa ye? Misye di, frè, se vre swa amòti wi men li lopital, li pa pale. Amèn. Amèn. Oh, m santi fè. Les tristesses. Oh, que les hommes. Amen. Merci Seigneur. Amen, amen. Mwen tande vwa. Pou fè rive kote pale. Oh, avèk ou, pou fè. Avèk ou, ayen pa. Oh! Ou leve mwen, ou ka. Gade, pase la. Fikse je w sou Jezi. Li p ap fè w defo. Oh, alelouya. Epi, m di misye m ap vini. Tann mwen, m ap vini. E pandan m ap prepare m, m di, cheri, m mele wi. Epi, madanm mwen di konsa, kite mesye yo ret la priye non, l ap priye non. Epi, li ede m, m brake m, mete jenou m atè. E m ap lapriyè. Nan menm priyè a, telefòn nan sone, m vin yon ti jan. M pè, m pa vle. Se elèv la pral di m ki ale. Epi, lè m gade, m wè se otorite a ki rele m. Alo. Dema, monte Pòtoprens kounye a, al pran lèt enstalasyon w. Men sa Bondye a, al pran lèt enstalasyon w. Yo pral mete w kòm direktè rejyonal SNGES. Li waw, sa m fè? Men tale, sa m fè la? M double, kisa m fè? M di mesye, ban m kouri pase lopital la pou m wè kòman sa ye, m ap tou pran machin, m tou ale. E pran machin nan, m pase lopital la, lè m pwoche, m wè yo. M di kòman l ye? E la di, li pa ko pale non, men doktè yo di nou. M di mesye, gade, kèlkeswa sa k rive, rele m, oubyen di se mwen ki mèt lekòl la, tann mwen lè m vini. E m pran machin, m ale, m al Pòtoprens. M al pran lèt pou m enstale. M ap kominike a mesye yo. Ti pitit la pale. Ti pitit la pale. Sa k pase? Èske li frape nan kou a? Yo fè radyografi, li pa gen anyen nan kou a. Men sa ki biza nan aksyon ki pwodui a, ti pitit la tonbe anlè pou l tonbe. Gon pwofesè k ap vin fè kou an reta. Kounye a, mesye a mwen tann pwofesè a rantre pou yo obsève l. Pou yo di mèt la se pa nan lè sa pou vin fè kou a. Men Bondye te gen yon bagay l ap fè a mèt la. Fò mèt la te pran ti reta pou l vin ret tann piti a. Men, mèt la di, mesye yo di, mèt la pase devan pòt direksyon an. L ap prese monte nan klas li. Yo pa wè lè l pase. Sèlman yo wè se li k ap vin avèk pitit la. Sa k pase? Li pase, l al kanpe pa dèyè a telefòn li. Timoun nan sot tonbe sou li, li amòti son an. Fò n konprann. Èske nou konprann sa? Nou konprann dimansyon ki genyen lè w ap mache ak Bondye? Lè w ap mache ak Bondye, ou pa pèdi nan wout la. Ou pa ka pèdi nan wout la. Lè vwazinay ap tann rèl bò lakay ou, Letènèl dèzame kanpe. Alelouya, glwa. Se konsa, ti pitit la nòmal. Lè manman an vini, Tout moun panse manman an t ap vini pou fè bouyay. Manman an di, pa gen pwoblèm, m konprann sa k pase a. E m pa bezwen di nou, aprè pitit la tonbe, mesye yo di, gen pase 15 a 20 timoun demon posede yo. K ap kouri, k ap chire rad sou yo. E mesye yo ap, alelouya. Mesye yo ap depoze men, mèt Richard di l ap lapriyè, l ap retire demon, l ap lapriyè, l ap chase demon. E men lekòl la. Tout sa w ap fè nèt. Tout sa ou gen pou fè nan vi w, mete Jezikri nan sant la. Se lè m t ap fè lekòl, si m te pran enfliyans, hein, pou m te di, se lekòl pa fèt isit, biznis mwen pa fèt isit, m pral chache lòt espri ki ka akonpanye l. M te gentan bay Senmak deja. Men erezman, Dye n ap sèvi a, li pa janm pèdi batay. Pyè fikse zye l sou Jezi. E Mèt la di, Avanse Pyè, vin jwenn mwen. Pyè ap mache. Pandan Pyè ap mache, Pyè pèdi lafwa. Menm moman an, Pyè kòmanse ap efondre. Pyè ap rantre. Pyè rele, Mèt, tanpri, sove m! E Mèt la pran Pyè, li di, Kote lafwa ou nan Bondye? Devan pwoblèm yo, pa kriye, met jenou atè. Rele Bondye, rele l, rele l, rele l, rele l, rele l. Li toujou la. Li pap kite w poukont ou. Li petèt ou pa fikse zye w sou Bondye. Ou plis wè pwoblèm yo. Pwoblèm yo tèlman gran, olye ou gen zye w fikse sou Jezi, w ap swiv pwoblèm yo. Gade, kite yo, kite yo. Ou pa mèt yo. Men Jezi mache avè m. Li pote fado yo. Jezi mache avè m, li pote pwoblèm yo. Ou pa fikse zye w sou Bondye, e paske ou santi legliz la, moun pa renmen w. Ou menm ki wè moun yo, men se pa moun yo pou plis wè w. Kou zye w fikse sou Bondye, ou p ap wè moun. Te gen yon sèvant ki di, Pastè, m ap kite legliz lan. Poukisa, sè m? M ap kite l. An rezon m pa gen bèl rad, depi m ap vini, tout moun nan asanble a nèt, se mwen y ap gade. Pastè di, pou sa w ap kite legliz la, sè m? Pastè di, tande, dimanch, menm si w ap kite legliz lan, m ta vle w vini yon dènye dimanch legliz lan. Ou wè dimanch w ap vin legliz lan? Pa vin bonè non, vin pita ke jou w konn vini yo. Pran yon vè, pote l ban mwen avèk anpil dlo ladan l. Epi pandan sè a vini nan dimanch, epi sè a kanpe deyò, epi yo mete dlo a nan vè a, epi l depoze l la l, pastè di, tanpri pa kite vè a tonbe menm sou chè a, vini avèk li pou mwen. Epi sèvant la ap vini, tout moun ap gade l paske se premye fwa y ap fè yon bagay konsa. Sèvant la mete dlo a la l, l ap avanse, l ap avanse. Tout tan vè a ale pou l tonbe, l fè konsa, li pa vle kite vè a tonbe, e l ap apwoche, l ap apwoche, jiskaske l rive devan pastè a. Pastè a pran vè a nan men l. Pastè a di, Masè, lè w t ap vin legliz, lè w t ap vin nan vè a, kiyès ou te wè k ap gade w? Li di, M pa t wè pèsòn non. Ou pa t wè frè entèl ki t ap gade w? Non, m pa t wè l non. E frè entèl? Non, m pa t wè l non. Ebyen, kisa k fè l pa t wè l? Se paske zye l te fikse kote l prale a. Il suffit ke zye w fikse sou Jezi, ou p ap wè pwoblèm yo. Gade, ou p ap wè yo. Ou p ap wè yo. Alelouya! Glwa a twa Jezi. Maten an m konseye w zanmi mwen, fikse zye w sou Jezi. Gen avantaj w ap benefisye nan Jezi. Èske nou la avè m? Èske nou la avè m? Konbyen moun ki pran desizyon yo pou fikse zye yo sou Jezi? Nou pran desizyon nou pou fikse zye nou sou Jezi. Depi w fikse zye w sou Jezi, w ap premye, ou p ap dènye. Ke Bondye beni nou. Ke l kouvri nou. Ke Bondye gade nou. Ke li ban nou plis gras. E fè nou konprann malgre moman difisil, pou nou fikse zye nou sou li. Wi, sa se non. Bondye beni nou.